PNH, le bouclier de la population haïtienne. But Bwaye, Kwa dè Misyon, Chada, Santo, Bon Repo, se kèk pami zòn ki nan plèn Kildesak la ki sitiye l nan nòdès kapital peyi a. Gen plizyè fwaye gang ki tabli baz yo k ap chèche nwi popilasyon sivil la. Polis nasyonal la ki gen responsablite garanti sekirite popilasyon an adopte divès mezi pou rive demantle gang nan zòn sa yo. Nan lannwit mèkredi 2 avril 2025 lan, bandi k ap opere nan zòn sa yo tante atake komin Taba, sitou baz Kò Brigad Dentèvansyon Motorize, CBIM. Pou bay yon repons apwopriye ak gang sa yo, plizyè inite espesyalize nan PNH la tankou CBIM, GIPNH, SWAT, udmo Wès 2, bri, ak seksyon Anjenlou a mobilize epi tanmen yon operasyon miskle nan fyèf gang Chen Mechan nan lide pou derasinen fwaye gang kriminèl sa nan plenn nan. Seri operasyon ak entèvansyon sa kòmanse depi jedi 3 avril 2025 lan nan fyèf gang Chen Mechan nan zòn Kwadèmisyon, Chada ak But Bwaye. Nan kad operasyon sa, malfwa yo tire anpil kout bal ak lapolis ak anpil koktèl molotòv sou fòs lòd yo. Gang kriminèl yo tann anpil pyèj pou anpeche lapolis atenn sib yo. Polisye yo ki detèmine pou rive demantle fwaye kriminèl sa rive penetre nan fyèf gang Chen Mechan nan zòn Koridò Dyo. Malfwa yo te gentan pran lafwit, ajan lòd yo rive kraze plizyè espas bandi yo konn itilize pou kache, sitou kèk espas ki pou Chen Mechan. Polis nasyonal la ap kontinye mobilize tout resous li pou ranfòse dispozitif sekirite a toupatou nan peyi a. PNH, le bouclier de la population haïtienne.